Presyon ateryèl lan, otreman di se tansyon ateryèl. Li menm, se yon fòs ki egzèse pa rapò avèk san ki sikile nan tout pawa veso sangen yo. Li menm. Tèm sa li menm, se li menm ki alabaz de tout lòt maladi pa rapò a tout maladi ke ou ka fè. Sa depan de kòman tansyon an wo, si tansyon an wo oubyen ba, ki ka koz ou fè anpil lòt maladi. Inite entènasyonal ki mezire presyon sa li menm se an paskal, ki se, antre parantèz, ki se Pa, ki sinifi presyon ateryèl. Li menm, li ka mezire ankò an milimèt de mèki oubyen an santimèt de mèki. Presyon sa li menm, li gen de valè ki se sistolik, ki se pi fò, kantite ki pi fò a, sa vle di li menm li fèt nan moman kontraksyon kè a. Epi, dyastolik lan li menm, se li menm ki pi piti, li fèt nan moman relachman kè a. Sa vle di, tansyon nòmal la li menm, li sipoze 120 pa 80. Sa vle di 120 an li menm, se li menm ki sistolik lan, se li ki pi fò. Epi, 80 an, se li menm ki dyastolik lan, sa vle di ki pi piti. Pa egzanp, lè ke li mezire an santimèt de mèki, lè ke li 12 pa 8. Men, lè ke li 120 pa 80, sa se lè li mezire an milimèt de mèki. Presyon sa li menm, bon, lè w rive nan faz ipètansyon an, se la li yon ti jan konplike pou moun nan. Sa vle di, lè ipètansyon an li menm, valè a li menm li siperyè avèk valè nòmal lan. Apati de la li menm, li a 140 pa 90, apati de la moun nan li menm li kòmanse santi de sentom, li santi li ke li pa vrèman nan nòmal li. Paske tout sentom ki ka prezante lè ke moun nan ipètansiv, se ke li menm moun nan li menm li santi ke li gon mo de tèt, tankou nan bon kreyòl la, tèt fè mal, epi li ka wè nen l ap bay san, li ka santi l ap toudi, tou sa, epi de brouya devan zye l, bon, sa ka pèmèt li pa wè byen. Tout sa yo se sentom ke lè tansyon an li menm li monte, lè tansyon an wo. Se yonn nan bagay moun nan li menm li dwe evite, li dwe evite manje pa rapò aliman ki rich an, ki gen twòp sèl. Pa egzanp, moun ki, sa vle di depi ke ou ipètansiv, ou gen bagay ke ou pa ka manje ki rich avèk anpil sèl. Nou gen, Doktè Wedline gen yon kouzen Manno, kouzen Manno voye salitasyon pou li di kòman li ye. M pa tande non. Kouzen Manno. Fon ti pale pi fò. Kouzen Emmanuel voye salitasyon pou li di kòman. Ah, ok, di m voye salye l tou. Di m voye salye l tou. Sa vle di, sa moun nan li menm, pou li toujou nòmal pou jere tansyon, pou toujou kontwole tansyon, pou li toujou rete nòmal, 120 pa 80 an, paske lè ke li monte, sa ap koze pa rapò anpil maladi ke ou ka fè nan moman. E sa k fè li toujou bon pou toujou kontwole tansyon an. Moman favorab ou ka kontwole tansyon, se lè ke lè w leve le maten avan w manje, 1 ou 2 minit avan w manje, ou kontwole tansyon an. Epi leswa tou, 1 oubyen 2 minit avan ou al dòmi, ou kontwole tansyon an. Epi tou, avan ke ou pran medikaman, si ou se yon moun ki ipètansif, avan ke ou pran medikaman, ou kontwole tansyon an. Epi aprè, se sa k ap pèmèt ou toujou konnen kòman eta tansyon an ye. E jiskaman ke ou kontinye, gen anpil moun ki di yo pa tande, m pa konn sa k pase. Èske ou tande m byen? Bri, m pa tande bri, non. Sèlman ou yon ti jan pale piti, ou manke pale fò. E poutan, m pale trè fò, m pale trè fò. E vrè, bon, gen ki di yo pa tande m. M pa konn sa k pase, yo di yo pa tande m menm. Genlè e volim aparèy lan. Bon, m pa konnen, m monte tout volim, aparèy tout byen. Monte volim nan, yo di m yo pa tande m, yo pa tande m byen menm. M pa konn sa k pase. Tandiske mwen m tande w, mwen tande w trè byen. Bon. E lòt moun yo tou, lòt moun yo di m yo tande w byen. Lòt moun yo, èske yo tande m byen? Wè, yo tande w byen, yo di m yo tande w byen, moun ki anba live la, yo di yo tande w byen, se mwen menm ki yo pa tande byen. Ah, ok, paske, wi, mwen m sispèk sa, paske mwen m manke tande w fò. Ah, Léonie, m pa konn sa k pase, Léonie, se aparèy telefòn mwen pa monte volim nan ki fè w pa tande m byen. Paske lòt moun yo di yo tande m, yo tande m byen, se ou menm yo manke tande byen. Yo tande w byen. Ah, ok. Yo tande w. Bon, sa nou menm nou ka konseye moun yo, yon moun ki soufri tansyon, li dwe fè pran anpil anpil prekosyon, sa vle di pou evite tansyon an li menm li monte. Si moun nan dwe pa bwè anpil alkòl, moun nan dwe bwè, m pa di moun nan pa bwè alkòl, men li ka bwè yon ti, li ka, il sifi ke li ka kontwole alkòl l ap bwè a, bwè yon ti alkòl tou piti, epi pa fimen, evite manje manje ki gen anpil sèl, si w konnen w deja soufri tansyon, pou sa pa konplike, evite manje anpil sèl, evite bwè anpil alkòl, evite fimen, tou sa, pou ka anpeche tansyon an li menm, li koze plis dega lakay ou. Men, antanke yon doktè, èske ou ka konseye moun pou yo kapab bwè alkòl? Èske alkòl la gen efè negatif ke l fè sou moun? Kòman? Alkòl la, èske li fè efè negatif sou kò? Èske nou kapab konsome alkòl? Wi, paske depi ou bwè anpil, anpil alkòl, ou ka bwè yon ti alkòl tou piti, tou piti, men se lè ke ou bwè anpil alkòl lan, se la pwoblèm nan, li menm, li pral kòmanse kraze selil ou, bagay sa yo, ki ka diminye sistèm de defans ou lè ke ou bwè anpil, anpil alkòl. Men ou ka bwè yon ti alkòl tou piti. Dakò, m pa konn si w fin fè ekspoze a pou m ka bay plas avèk lòt moun ki kesyon. Mwen pa konnen si w deja fin fè ekspoze a pou ke m ka bay plas avèk moun ki gen kesyon. Mwen menm pèsonèlman, mwen gen kesyon. E si, bon, m sanse fini avèk tèm nan, paske li menm se pa, m sanse fini avèk tèm nan, si yon moun gen kesyon, li ka toujou poze. M panse moun yo, omwen yo gen ide de presyon an, de tansyon, kòman li manifeste, tou sa lakay moun nan. Se bat pou toujou, tansyon toujou nòmal. Yon moun ki gen kesyon, alò m pa konnen si piblik la tande byen, si yo tande byen, si son sòti byen, yon moun ki gen kesyon, kapab poze kesyon, e sou tèm nan ki se pre, o pre, dizon, e tansyon. Nan langaj kreyòl la ke nou di tansyon. Tansyon. Alò, mwen menm kesyon pa m nan, e kisa k kapab fè, kisa k ka fè yon moun, kisa k ka fè tansyon moun monte, monte wo anpil? Bon, kisa ki ka fè tansyon moun nan monte? Premyèman, si moun nan se yon moun ki, èske nan faz si moun nan se yon moun ki soufri tansyon oubyen si li pa soufri tansyon? Nan ki pati ke, si moun nan, èske se lè moun nan soufri tansyon oubyen lè li pa soufri tansyon? Ki lè pou tansyon l ka monte a? M vle pou di m, pou spesifye de sa. Si moun nan pa soufri tansyon menm oubyen lè l soufri tansyon? Non, alò si moun nan pa soufri tansyon menm. Pale, fè yon ti pale pi fò. Si toutfwa moun nan pa soufri tansyon menm, epi tansyon Si l pa soufri tansyon? Si moun nan pa soufri tansyon? Wi, si moun nan pa soufri tansyon, epi tansyon wo anpil, kisa k ka pèmèt sa? Ok. Si moun nan pa soufri tansyon, sa ki ka koz tansyon moun nan monte, strès lan li menm, li se yonn nan faktè ki ka koz tansyon moun nan monte. Epi, lè moun nan toujou nève, tout sa ka koz tansyon moun nan monte. Epi, e sa k fè li toujou bon pou moun nan pa bwè anpil kafe, paske lè moun nan bwè anpil kafe, kafe a li menm li ka toujou mete l sou lè nè, ki ka koz tansyon l monte imedyatman. Lè moun nan toujou renmen fache, moun nan toujou sou lè nè, sa ka koz, si moun nan pa sou, yon moun ki soufri tansyon, strès, parapò, moun nan ka soufri tansyon parapò avèk strès lan, epi lè moun nan nève tou sa ka fè li soufri tansyon. Tansyon l ka monte. Menm si l pa soufri tansyon, tansyon l ka monte. Dakò, gen anpil kesyon la. E kesyon pou fini, gen anpil kesyon. Aprè n ap gen anpil kesyon, gen Manno ki poze kesyon, pale, Pablon ki poze kesyon. Nou pral, alò kesyon pa m nan poko fini, men m konn tande anpil moun konn di, e lè moun nan konsome, lè moun nan konsome anpil sèl, sa ka fè èske tansyon moun nan monte wo, èske sa se yon reyalite? Wi, paske se sa k fè yo di moun nan, li pa sipoze manje anpil sèl. Moun nan pa sipoze manje anpil sèl, paske anpil sèl lan tou ka koz tansyon moun nan monte. Sitou, e sa k fè, sitou lè moun nan soufri tansyon, yo toujou di l evite manje. Yo toujou ba w tout lis aliman ki rich avèk anpil sèl ke moun nan pa dwe manje. Dakò, dakò, mèsi. N ap salye kèk moun ki deja monte avèk nou, ki anba live la. N ap salye Jimmy Augustin. Jimmy, nou swete w byenveni anba live la. N ap pale de tansyon. E tout kesyon ke ou genyen konsènan tansyon, Jimmy, ou kapab poze kesyon. Nou gen Valeus Emmanuel ki poze kesyon, li di, èske tansyon ateryèl la se yon maladi enkirab? Èske? Èske tansyon ateryèl la se yon maladi enkirab? Waw. M pa tande, non, m pa tande kesyon an. Ou pa tande, Emmanuel Valeus di, èske tansyon ateryèl la se yon maladi enkirab? Ki, si ki enkirab? Enkirab, enkirab. Tansyon ateryèl la, èske se yon maladi? Ah non, li se pa yon maladi ki enkirab. Non, paske ou ka, yon ti moman la, tansyon an dwa ka monte pa rapò avè yon aksyon, bagay ki pase kèlkonk, ki pase w, epi tansyon an monte. Aprè, si w pa yon moun ki soufri tansyon, aprè kèlke minit, epi ou ka rekontwole tansyon ankò, epi ou wè tansyon li desann nòmal, li vin nan nòmal li. La, se lè moun nan vin, lè se yon moun ki ipètansif, ki soufri tansyon, li menm, tansyon toujou pa janm ka desann, pa janm ka desann. La, li menm, gen de pafwa, moun nan konn soufri tansyon pa rapò avèk yon fanmi ki soufri tansyon, di mwens menm tankou lè yon moun gen fanmi tou ki fè sik, sa ka fè li vin fè sik tou, oubyen si soti nan yon fanmi ki ipètansif, sa ka vin fè li ipètansif. La, li menm, li ka difisil pou moun sa li menm pou l, kòm ta di sa, maneyal tansyon ba. Men se pa yon maladi ki enkirab. Dakò, alò, gen moun ki di pou m mete kas, bon, m pral mete kas pou wè si moun yo ka tande, mezanmi, paske moun yo ap plenn, yo di yo pa tande m ditou, ditou. M pral mete yon kas pou wè. Padon? Mwen pral mete kas paske moun yo di yo pa tande m ditou. Wi, paske mwen menm tou, m pa tande w byen, m pa tande w byen tou, non. Eskize, mwen pral mete yon kas. Mwen pral mete kas. Ebyen, ok. M pa tande byen. Alo? Ah, ok. Alo. Èske w tande m plizoumwen? M tande w byen kounye a. Dakò, dakò. M espere ke moun yo tande m, moun ki anba live yo nou tande m, Léonie, E kouzen Manno, m pa konn si w tande m. Dakò. Di kouzen Manno m voye salye l. Dakò, m ap fè sa. M ap fè sa. E kouzen Manno, se kesyon pa l la, sa l te di, èske tansyon ateryèl la se yon maladi enkirab? Ou di non, se pa yon maladi ki enkirab ke l ye. Paske tansyon an, li kapab monte, epi konsa tou li kapab desann. Gen yon lòt moun ki poze kesyon ankò, li di, e kilè yon moun ka konnen tansyon li nòmal? Alo? Alo. Wè, gen yon moun ki poze kesyon, li di, e kilè yon moun kab konnen si tansyon li nòmal? Kilè tansyon, si tansyon li monte? Non, kilè tansyon nòmal? Si tansyon, kilè tansyon nòmal? Alo? Alo? Lè tansyon an nòmal, se lè li kontwole tansyon an avèk, se lè li 120 pa Alo, ta sanble entènèt la ap bay pwoblèm. Mwen pa ka tande doktè ankò, ta sanble entènèt la ap bay pwoblèm. Ok, Valus di li tande m trè byen, e Valon di l tande m trè byen koulye a. Waw, ta sanble entènèt e doktè ap bay pwoblèm. Paske mwen pa ka tande l ankò. E moun yo di m, èske nou tande m? Èske nou tande m? Paske doktè Wideline ta sanble ale, paske mwen pa tande l ankò. E èske nou tande m? Si nou tande m, fè m konnen. Waw, doktè Wideline ale, e ta sanble l gen pwoblèm entènèt. Nou pa konn si l ap gen chans pou l retounen ankò. Nou pa konn si l ap ka retounen ankò. E doktè a t ap pale de tansyon, tansyon ateryèl, kisa ki tansyon ateryèl la. Li sot di kòman ke nou kapab e kontwole tansyon nou, li bon pou ke chak jou nou kapab kontwole tansyon nou, paske tansyon an se yon bagay ki kapab touye moun trè fasil. E n ap salye Pedro, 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 e ta sanble se premyè fwa ou la avèk nou anba live la, nou swete w byenveni. E si w poko abòne, abòne avèk chanèl la. E se yon chanèl kote nou gen anpil kontni sou chanèl la. Dakò, dakò kouzen Manno. Kouzen Manno di mwen pase trè byen koulye a. Malerezman, doktè ale, e ta sanble se pwoblèm entènèt. L ale, ban m wè si m te ka voye link la ba li ankò. Bon, l retounen, doktè a retounen ki nou resevwa l. Hello. Hello. Eskize m wi moun yo, paske genlè entènèt mwen an ki ap bay ti pwoblèm sa la. Bon, ta sanble sa, ta sanble sa. Mezanmi. Bon, mil eskiz moun yo paske entènèt lan ap bay pwoblèm. Non, nou ka konprann sa, paske nou konnen e teknoloji a e toujou, pwoblèm sa yo toujou prezante. Men, men ou pa di moun yo avèk kisa ke yo kapab kontwole tansyon yo. Paske gen moun ki pa konnen. Mwen pèsonèlman, mwen pa konnen avèk kisa ke m kapab kontwole tansyon, men kòman m kapab kontwole tansyon m tou. Wi, ou kapab kontwole tansyon avèk yon tansyomèt, avèk esteteskòp sa. Ok. Sa. Ok. Ou ka wè l, sa se yon esteteskòp. Dakò, mwen wè l. Epi, sa, tansyon, sa son tansyon. E, sa son esfigmo. On sfigmo. Ok. Men li. Dakò, mwen wè l. Se avè l, ou kontwole tansyon. Se la, w ap wè l ap parèt, konbyen tansyon an nòmal oubyen si pa nòmal. Se sa k ap detèmine sa. Mwen dakò. Tansyon an nòmal lan, li menm pou moun ki te mande a, se 120 pa 80. Se nòmal la sa, 120 pa 80. 120 pa 80. Ki vle di depi l depase limit sa, tansyon moun nan pa nòmal. Non, men konsa tou, depi l pi piti tou, tankou lè l 50 pa 60, lè sa li ipotansyon, lè sa li pa bon tou. Epi lè l 140 pa 90, lè sa li se ipètansyon, tansyon moun nan la li menm li monte, se sa k fè ke tansyon nòmal la li menm li sipoze 120 pa 80, oubyen 12 pa 8. Ok. Men kisa k ka pèmèt tansyon moun desann ba anpil? Paske lè ou di lè l twò ba l pa bon, lè l twò wo tou l pa bon. Kisa k ka pèmèt tansyon moun nan desann anpil? Bon, sa ki ka koz tansyon moun nan desann plis, tankou pa rapò a manje yo tou. Manje yo, ou pa sipoze mete twòp twòp sèl nan manje a. Men, ou pa sipoze tou manje san sèl tou pou ou pa santi sa, pou manje a pa fè efè nan ou menm. Si toutfwa mank daliman, tou sa, tankou moun nan, dè ke li konnen depi li mete anpil sèl, e tansyon l ap monte, li pa mete sèl ditou nan manje a, lè sa ki pa bon. Sa ka fè ou gen ipotansyon. E bon, gen yon moun ki di m li pa tande repons kesyon pa l la, se Léonie Vallon, li di m li pa tande repons kesyon pa l la, ke m gade m wè ki kesyon ke Léonie Vallon te poze. Alò, Léonie Vallon te di kilè yon moun ka konnen tansyon li nòmal. Bon, m kwè, Léonie Vallon, kesyon sa a reponn deja. Kilè yon moun ka konnen kilè tansyon li nòmal? Se 120 pa 80, lè ke ou kontwole tansyon avèk aparèy lan, epi li 120 pa 80, se lè sa l nòmal. Dakò. Léonie Vallon, m kwè w tande, se lè ou kontwole tansyon w, lè w wè se 120 pa 80, ou kontwole l, ou wè li 120 pa 80, lè sa a li nòmal. Dakò, Léonie Vallon? Si gen lòt kesyon, e nou kapab poze kesyon. Nou kapab poze kesyon. Pedro, Pedro, alò nou pa konnen. Pedro, si se premyè fwa ke w la avèk nou anba live la, ou kapab poze kesyon, e tèm nan se tansyon, kisa ki tansyon an, e kilè ke nou kapab konnen tansyon nou wo, kilè tansyon nou kapab ba, e kisa k ap pèmèt tansyon nou wo, e kisa k ap pèmèt tansyon nou ba, e kòman ke nou kapab konnen si tansyon nou nòmal. Nou kapab poze kesyon e konsènan tèm sa a ki se tansyon. E Doktè Wideline, nou espere ke se pa dènye fwa ke ou avèk nou sou platfòm nan. Nou espere ke yon pwochèn fwa, depi gen disponibilite, ou kap toujou live avèk nou, pa vre? Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm, non. Sa se, e, sa fè m du byen, e mwen kontan sa anpil. Nou, m sonje mwa pase ou t ap live avèk nou, men te gen enkonvenyan, ou pa t ka live. Jodi a ou live avèk nou, mwen vrèman felisite w le fè ke ou reponn avèk envitasyon sa ke mwen te fè w la. Mèsi tou, mèsi a ou menm tou ki te envite m pou m te live avè w. Eskize m, men kesyon ap poze lè yo poze kesyon. E bon, dak, m panse, e Doktè Wideline? Wi. Doktè Wideline, ou kapab di piblik la ki moun ou ye tou, èske ou gen chanèl YouTube, kòman yo kapab jwenn ou e sou rezo sosyo yo? Wi, mwen gen chanèl YouTube ki se Sante m, Sante m, Doktè Weni. Sa se non chanèl YouTube mwen. Nou ka jwenn mwen sou Facebook. Bon, pou plis, pou nou ka plis e, anm swiv tèm ki apwopriye avèk medsin, se sou YouTube mwen mete tèm sa. Ki se sou chanèl lan, se Sante m, Doktè Weni. Dakò, nou kwè nou tande, nou kapab swiv doktè a sou YouTube, nou kap ale abòne avèk chanèl li a, paske se doktè ke li ye, li gen anpil bèl bagay sou chanèl li a, nou kap ale, ou menm ki e ki renmen pa egzanp pou viv an bòn sante, li pale de anpil bagay sou chanèl li a, nou kap ale abòne avèk chanèl doktè Wideline nan. Ban m wè, e gen yon moun ki poze kesyon, li di, gen remèd natirèl pou retire maladi. Èske gen remèd? E kouzen mwen nou poze kesyon, li di èske gen remèd pou retire maladi natirèl sa a, ki se tansyon an? Èske gen yon remèd k ap elimine maladi sa a? Wi, gen tankou remèd natirèl, yon remèd natirèl tankou ki trè senp ou ka fè, se lè ke ou wè depi ou soufri tansyon, tansyon toujou ap monte, sèlman ou ka, sèlman remèd natirèl m konnen ou ka fè, paske gen medikaman tou, lòt medikaman tou ou ka pran, men si toutfwa ou pa al wè yon medsen, tankou pandan w lakay ou, ou ka fè remèd natirèl sa li menm ou ka pran yon vè dlo, epi ou mete 2 kiyè, tankou kiyè, lè w ap fè kafe ou mete ti poud kafe a, 2 ti kiyè piti, ou mete 2 ti kiyè vinèg de sid, epi ou mete nan dlo a, epi ou melanje l, epi ou bwè. Ou fè sa chak maten pandan, nan moman ke w ap pran dejene avan w manje, epi ou bwè remèd lan chak maten, chak maten, konsa l ap ede w avèk tansyon an. Si toutfwa ou soufri tansyon. Dakò. Moun yo vrèman poze anpil kesyon e gen 3 kesyon la ankò. Gen moun ki di lè tansyon an lage yon moun atè, èske si yon moun leve l atè a, èske sa ka koz moun nan paralize bò li manyen l lan vrèman? Bon, li pa fòseman sa, paske sa vin rete yon mit tankou nan ansyen yo, ansyen granmoun yo ki konn ap di depi moun nan tonbe, ou pa dwe manyen ni, si w manyen l, l ap paralize. Mwen, pou mwen menm antanke medsen, mwen pa aplike lojik sa. Il sifi ke moun nan tonbe, ou pran moun nan, ou pran ni, epi ou kontwole, ou pran, ou mete chita, si toutfwa ou wè, ou santi l pa byen, ou ka pran ti dlo, pase nan vizaj li, oubyen si ke ou gen aparèy la, ou kontwole tansyon an, ta wè tansyon an, tansyon n wo, epi si ke ou pa gen lòt medikaman pou ba li, tankou pandan li lakay li avèk ou a, epi kouri mennen l wè yon medsen, m panse se sa k ap mye pou li, e pa kite l atè a pou l pa paralize. Se pa sa ki ka... Egzakteman. Egzakteman, ki ka fè sa. Tankou lè moun nan gen tansyon an, depi moun nan, se tansyon an ki jete l, ki nòm, ki sa vle di tansyon an wo, li jete l, epi lè pran moun nan, aprè ke moun nan santi li fè yon ti nan nòmal li, ou ka ba li yon captopril, captopril la li menm, an espanyòl, captopril lan, ou mete l anba lang li, epi aprè yon 5 minit yo, ou fè moun nan al pipi pandan 3 fwa, epi aprè ou kontwole tansyon ankò, kanmenm, l ap fè yon ti desann. Si toutfwa li pa desann, ou ka ba l yon lòt konprime ankò ki se furosemide, ou ka ba li ankò. Men si toutfwa ou wè l pa desann, bon, moun sa li menm li vrèman gen yon kriz ipètansiv, lè sa w ap oblije mennen l nan yon klinik ki prè lakay ou oubyen nan lopital pou moun sa li menm pou y ale, pou l al pran sewòm, pou l al idrate, paske moun sa li menm, depi ou wè ou ba l, pandan li lakay ou a, li avè w, ou ba l medikaman sa yo, ou wè tansyon an pa desann, ou sipoze mennen l al wè, mennen l nan yon klinik oubyen mennen l nan yon lopital, yon sant de sante ki tou pre w la, ou sipoze mennen moun sa. Dakò. Alò sa se yon mit. Se yon mit ki rete lakay granmoun nou yo Ayiti. Yo panse depi moun nan gen tansyon, moun nan tonbe, bon, ou pa ka al manyen moun nan, e ou ka paralize. Ou konprann sa, li pa yon reyalite. Dakò. E gen yon lòt moun ki poze kesyon, Léonie Valon, ki di, e kisa ki ka rive yon moun lè tansyon moun nan wo, pa egzanp, e si l ka pwovoke yon lòt maladi? Èske lè tansyon moun nan wo anpil, èske sa kapab pwovoke yon lòt maladi? Oh wi, moun nan li menm, li ka fè yon atak kè, li ka fè yon atak nan sèvo l, tout sa. Li, depi tansyon moun nan wo, wo anpil, se bon sa, si w pa prese prese, sa ka koz moun nan mouri nan men w menm. Dakò. Men èske gen yon, èske gen yon, èske lè tansyon wo, èske l alète w, èske l fè w konnen sa? San ke w pa mezire l. Kòman ke l alète w menm? Depi tansyon wo, ou santi w ap swe, w ap swe, epi li ba w tèt fè mal ki vrèman, ou santi tèt lan vrèman ap fè w mal anpil, epi ou santi kè w tou ap bat fò, tou sa, epi ou ka wè nen w menm ap bay san, w ap santi sa kanmenm. Depi w wè tansyon an wo, premye bagay w ap santi, w ap santi tèt ou fè w mal, w ap santi kè w ap bat fò, ou ka wè w rete w ap swe. Tout sa yo se siy ki pèmèt ke tansyon an li menm li wo. Dakò, sa k fè li enpòtan pou chak moun, e bon, chak moun ta dwe gen yon materyèl pou kontwole tansyon lakay ou, pa vre? Paske tansyon an se yon maladi ki kapab touye moun fasil, pa vre? Wi, paske depi li twò wo, depi li wo wo, li egzajere, li ka fè w fè yon kriz kadyak, li ka fè w bon atak sèvo, tout bagay sa yo ka pwovoke lè ke tansyon an li menm li wo anpil. Wè, tansyon an se pa yon maladi ke nou kapab pran a la lejè, se yon maladi ki vrèman frajil. Wi, w ap santi sa. E li bon pou ke nou kapab toujou kontwole tansyon nou, pa vre? Wi, w ap santi sa, paske depi w gen tansyon, w ap santi w tout, gen toudisman, anpil bagay, anpil siy ka, sentòm ki ka fè w santi tansyon wo. Toudisman, ou ka santi ke ou gon twoub vizyèl, ou pa wè byen, konsa tou ou ka wè nyaj, bwouya devan zye w, tou sa. Gen anpil sentòm ki pèmèt ke si tansyon wo pou konnen. Men èske yon timoun, tansyon timoun kapab wo tou? Pa egzanp, yon timoun 3 zan, 2 zan, 4 an, 5 an, èske tansyon kapab wo oubyen ba tou? Bon, pou timoun, tansyon timoun li menm, li pa tankou menm jan avèk granmoun. Pou tansyon wo, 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 ki ka pwovoke l gen yon lòt maladi. Timoun pa twò egzajere nan tansyon. Se granmoun, li plis frajil pou granmoun ke timoun. Dakò, li plis frajil pou granmoun ke timoun. Nou pa konnen si gen lòt kesyon ankò. Nou sanse, ban m wè si nou gen kesyon la nou pa reponn, ke nou gade nou wè, e nou sanse reponn avèk tout kesyon ki te poze. E jiska mentnan nou gen anpil moun anba live la, e nou remèsye chak moun, chak moun ki la avèk nou anba live la. E n ap raple nou ke nou toujou live chak dimanch, nou toujou pale de yon tèm diferan, epi chak samdi tou apati de 3 zè nou toujou live, nou toujou pale de la parole de Dieu chak samdi. Byen ke samdi yè a nou pa t live, nou te gen yon ti enkonvenyan, men samdi pwochen si Dye ve, n ap live a 3 zè e dimanch pwochen n ap toujou live a 3 zè. Donk, nou reponn tout kesyon, e tout kesyon ki te poze. Nou pa konnen si gen yon dènye kesyon, si gen moun ki gen lòt kesyon avan ke nou mete fen avèk live la. Nou deja fè inèdtan 5 minit la, byen ke nou te kòmanse an reta, kont teni avèk pwoblèm ki te, pwoblèm teknik lan. Nou pa gen, bon, nou pa gen kesyon ankò, n ap mete fen anba live la. E nou pa konnen si w gen yon dènye mo, si w gen yon dènye mo ke w te kapab di avèk piblik la, Wideline. Doktè Wideline. Bon, m ap di mèsi a piblik la. M ap di mèsi. Premyèman, m ap di mèsi avèk kouzen mwen ki te envite m sou chanèl lan. Epi, mèsi a piblik lan tou ki te patisipe avèk nou. Mèsi pou tout kesyon ke nou te poze. Bon, e dènye mo ke mwen ka di sou tansyon an, se ke jere tansyon nou, toujou, li toujou bon si nou tout fwa nou ta achte aparèy lan, mete lakay nou, dè ke nou santi nou pa two byen, si nou wè, si nou gon yon enfimyè oubyen yon doktè oubyen yon moun kèlkonk ki ka manevre aparèy lan, ki ka kontwole l pou nou, ki ka kontwole tansyon an, li toujou bon pou nou ta fè moun nan kontwole l, epi si se yon moun tou ki soufri tansyon, ou sipoze pran medikaman yo a lè, lè doktè, jan doktè a ba ou lan, oubyen swiv, toujou swiv kadyològ, epi toujou swiv doktè, jan ke yo ba w medikaman yo, toujou pran yo konsa, pou evite tansyon an li menm, li pa koze, pou pwovoke yon lòt pi gwo maladi oubyen pwovoke yon pwoblèm kèlkonk lakay nou. Sa, tout konsèy ke mwen ta ba nou se jere sante nou, se sa ki enpòtan.